M chonje yon jou, m pa t gen yon goud, okenn kòb sou kont bank mwen. M kwè kont mwen te a mwens. Epi, paske tout kòb m te gen, m envesti yo lan yon kou dropshipping. M pran yon kou dropshipping, m pran yon premye kou dropshipping ki koute m 257 dola. Apre sa, m pran yon lòt kou dropshipping ki koute m 1400 dola. Men, m pa regrèt kou sa ke m te pran. Epi tou, pwofesè sa, patnè sa m kontakte a, yon fransè ke misye, misye miltimilyonè kounye a nan dropshipping. M kontakte misye, m bay misye 1400 dola pou l moutre m dropshipping. Ok? Misye te gon kou an liy li te vann. Kounye a la, m chita sou òdinatè m, lè sa a, m te kay papa m. Epi, m ap gade, m pa wè sa m ta fè. Men m sou paj Shopify lan, epi, m sonje ke m ap kreye paj lan, m ap kreye paj, mwen t fè tout afè m, mwen t fè logo, mwen t fè tout, paske m aprann fè tout sa yo nèt. Epi, Pandan papa m pase m gad misye. M di papa m konsa, yon biznis m ap fè la wi. Misye gade m li ri. Li di enpav. Kounye a m di, envesti nan biznis lan epi m ap ba w 10 pousan. Misye ri m. Epi kounye a papa m di, magouyè, vòlò, epi tou poukisa w pa al chèche yon travay pito w travay. M di misye non, se biznis lan li ye, se yon biznis m ap kreye la, kote w wè m ye la. Misye tonbe ri m. A ti vakabon, bagay sa yo pap fè anyen. Epi, misye fache, misye ale l rale 100 dola. Misye di, konbyen pou m ba w? M di misye konsa, sa w genyen, ou mèt ban m 100 dola. Lè m kòmanse, depi biznis lan mache, m ap ba w 10 pousan. Menm ke m te fè 10 milyon dola, m ap ba w 10 pousan. Kòm e papa m li ye, li konnen si sa m ap di an se pa vre. Epi, misye ban m 100 dola. Misye di, men ni. Men ni. W ap pa mande m ankò non. Kounye a la, m kontan epi m kouri soti. Premye sa m fè, m achte pou 20 dola byè. Wè. E pa tout moun k ap di l, men mwen menm m se yon moun ki sensè anpil. M achte 20 dola byè. Rès 80 dola, m pase bò yon gichè nan bank mwen epi m depoze 80 dola. M antre. Lè misye wè m, li wè m parèt avèk yon chasè byè. Li di, Vwala. Se sa m t ap di an, m te gentan konnen se sa w t ap fè avè l. E dènye fwa w jwenn kòb mwen. M di misye, ou fèk envesti nan yon biznis. Misye di, fout retire kò w devan m lan. Epi kounye a la, misye di m vakabon sal, vakabon e vakabon ap rete. Epi m okipe misye, m ap bwè byè, epi m sou òdinatè. M ap bwè byè, m sou òdinatè a. Sa m fè, m chèche, m ap chèche pwodui, m ap chèche pwodui. Epi gen de aplikasyon, m peye avèk kòb sa yo. Epi m kite 40 dola. M pran 40 dola pou m peye aplikasyon sa yo. Epi tou, m kontakte yon paj ki rele 5 ewo. 5ewo.com. Epi mwen kontakte yon moun ki te bay sèvis, m peye misye 10 dola a 15 dola pou l te ka chèche de twa pwodui ke pou mwen. E m chonje se pwodui sa la m ap mete l nan videyo an, se yon pwodui chen. Lè m ap gad pwodui sa, m di shit, jan moun o Kanada renmen chen. Dezole, jan m di l lan, jan m pwononse chen an. E kòmsi m pa renmen chen non. M pa gen okenn pwoblèm avèk okenn animal, ok? Epi, m toujou wè moun yo ap pwomne a chen yo, yo gen ti rad y ap mete. M di, e si m ta vann ti rad sa? Jan m wè moun yo, m panse ke y ap achte l. Epi sa m fè kounye a, sou AliExpress, m chèche pwodui an, m jwenn li. Epi m di ok. M fè tout sa pou m fè, m voye l sou paj an. Apre, m kreye yon ti videyo, yon ti montaj videyo tou piti. Lè m fini, m ale sou Facebook, m te aprann nan kou misye bay lan, se yon kou konplè ke li ye, li moutre w fè tout bagay sa yo. M ale, m al sou Facebook, m lanse yon anons piblisite sou Facebook, sou pwodui sa. Epi, m pa gen anyen pou m fè ankò, m fèmen òdinatè epi, m te gen yon patnè, yon YouTuber m te konn swiv ki konn ap jwe pokè an liy. Epi m ap gade youtubè k ap jwe pokè an liy lan, m ap bwè byè, m ap ri, m kontan, bagay sa yo m poze. Epi papa m, chak lè l pase, misye gen yon repwòch l ap ban m. Chak lè m pase, l gen yon repwòch. Gade l, l ap bwè byè. Epi, Nan demen, m fè yon soti, apre sa m antre jous nan aswè. Epi m pa menm panse pou m al gad bagay sa, m bliye sa. Epi kounye a la, m kòmanse ale sou òdinatè, m ap fè lòt bagay. M te gen yon ti monnen, m achte yon ti byè ankò, paske m te renmen bwè byè, epi m ap travay paske, e pa tout moun k ap di l non, jan m di nou an, men mwen menm, m di l. Epi, sa ban m plis fokis sou sa m ap fè an, paske m renmen lè m ap fè yon bagay, m konsantre m sou li. Se sa k fè, tout sa m ap fè, m toujou konsantre m sou li. M ap bwè byè, epi m ap chèche bagay. Bò minwi, m chonje bò minwi, bò 2 zè di maten. Apre sa, m di, oh, aba m pa al gade anons piblisite m nan, aba m pa al gade sou Shopify, kijan boutik la ap mache. Lè m ale, m verifye, m jwenn 499 dola. M di, non, se pa vre. M ale sou kont bank mwen, m wè yo gentan depoze kòb lan pou mwen. 499 dola. M di, non, se pa vre. M soti a 2 zè di maten. Bank Kanada, tout bank yo toujou gon ti sal yo fè ki toujou ouvè 24 sou 24, 7 sou 7. Se, pa gen moun k ap travay non, se jis yon gichè yo mete, epi sou gichè sa ou ka etire kòb, epi tou ou ka vin met kòb tou. M ale, m mete kat mwen, m peze tenp, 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 m antre nip mwen, epi m fè etire montan 400 konbyen dola, m kwè m te tire 480 dola. Paske se jis biyè 20 dola yo bay. Epi m wè machin nan se, bagay la ap fè bri, gru, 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 tout kòb y ap soti. Epi lè m gade, m konte kòb la, 480 dola. M di, waw, sa pa bèl? M jis dèyè yon òdinatè, m pa gen pwodui an. Epi, m jis fè yon anons piblisite, epi m vann pou 499 dola. Gon bagay ki rele Couche-Tard o Kanada ki ouvè 7 sou 7, 24 sou 24. M achte ji, m achte bonbon, m achte yon pakèt lòt bagay pou frè m lan avèk pou sè m lan. Lè m antre, m pote yo ba yo, yo di, hen, kote w jwenn ak kòb sa? M ri, epi m depoze kòb lan sou tab la. Epi m rele papa m, m pran yon kalkilatris, m fè 10 pousan, epi m ba l 10 pousan nan kòb la. Misye pa kwè m, misye di, sa w ap fè, sa w ap fè sou bay entènèt sa menm? Piga w antre lan move zak non, piga w fè vye bagay non. M di misye vin ba l. M fè l chita, epi m eksplike l kisa ki dropshipping nan. Paske nèg la pa wè w achte ankenn pwodui, li pa wè anyen. Kounye a m eksplike l kisa ki dropshipping nan. E lè m kòmanse ap eksplike l, epi sè m nan tou, m te konn toujou ap pale a sè m nan, m ap montre l sa yo. Sè m nan di, wi, wi, sa l di an se vre, se sa. E sa papa m ki fè papa m vin kwè m, epi misye souri, misye gade m. Misye souri. Annapre, m vin fè ankò plis kòb toujou. Men sa a m ap rakonte li nan lòt videyo. M ta renmen w tire yon leson sou videyo sa. Mwen bay papa m 10 pousan sou tout kòb mwen fè nan dropshipping. Tchaw!